Jodi a w di fò w fè m peye, jodi a w di fò w fè m kriye, fò m pa rann mal pou mal. Hey, what's up YouTube? It's your boy Big Josh back at it again with a new one. E jodi a la m gon sijè ase enteresan m vle pataje ansanm avèk nou. Men avan m antre nan main sijè an, m ap raple nou ke nou ka abòne ak chanèl lan sou YouTube, ki se HMI Gossip. Ok? HMI Gossip sou YouTube. E nou konn tout kote pou nou jwenn mwen tou, sou rezo sosyo yo, Twitter, Instagram ak Facebook, at Joshua Monchéry, ok? Videyo a li tou kout. Se yon zanmi m ki slide nan DM mwen, ki mande m yon konsèy. E mwen te mande l èske l ban m pèmisyon tou pataje sa ansanm avèk odyans mwen an sou YouTube. E l te ban m pèmisyon paske m te estime sa l t ap pale avè m nan te enteresan e m ta renmen konnen avi nou tou sou pwen sa. M gen yon zanmi m epi misye di m li gen yon mennaj pandan 2 zan li avèk li. E li di m konsa ke dènyèman li rive avèk demwazèl la nan yon otèl. Epi lè l rive nan otèl lan, yo gen yon restoran anba, li rive nan restoran, telefòn mennaj li a pran wifi la san, fò m di nou gen password nan restoran. Men telefòn demwazèl lan pran password lan, pick up wifi lan san mande password, san anyen. Ok. Dam nan di li pa konnen kisa k fè sa, bagay sa yo. Yo fin manje epi misye moute nan otèl lan. Nan 14 etaj misye di m. Wifi lan, restoran an gen yon kòd ki diferan pa rapò avèk otèl lan. Lè misye rive nan otèl la tou, telefòn dam nan pick up wifi la ankò san password. Bon, mwen menm, m pa nèg ki renmen jump nan konklizyon, se pa ke m slow ni m sòt non. Men anpil fwa moun nan, li vin pale yon seri de bagay avè w pou l konn kisa w pral di. Men, si sa rive konsa, si w bezwen pran yon desizyon oubyen si w panse yon bagay, m pa panse w bezwen apwobasyon yon lòt moun. Se egzakteman sa m te di misye nan DM nan tou. M pa panse ou bezwen mwen k pou ba w direksyon oubyen mwen ki pou, ou bezwen apwobasyon pou m di w wi sa a se sa l ye, non sa a e pa sa l ye. Ok? Mwen menm, lè misye di m sa, nou tout la, lè m di sa m konnen majorite nan nou ki premye refleksyon nou genyen, se li menm tou m te premye genyen tou. Men e pa dwa m, m pa panse mwen byen plase pou m di nèg la pou l kite a mennaj li, pou m di l fi a konn vin la a deja avèk yon lòt nèg ki aparamman san se verite. Paske si otèl la gen yon wifi, m ka konprann si restoran te gen menm wifi avèk otèl lan, moun nan te ka di w li konn vin manje la a deja. Èske w konprann? Men, pou di m konsa ke otèl la gon lòt wifi pa rapò a restoran epi w moute nan otèl la epi l pick up li ankò. Bon, misye yon ti jan dwòl tou paske m te gen dwa pa janm wè sa paske mwen m pa nèg ki ta pral nan va tcheke telefòn fanm non. Men aprè 2 zan fi a sanble vle kòmsi montre misye ke li vle fè l, li vle genyen konfyans misye epi li kite telefòn nan men misye epi misye find out. Jodi a misye bezwen konnen kisa m panse li bagay sa. Bon, mwen menm m vle nou pataje opinyon nou avèk mwen nan comment section nan anba. Di m si nou gen mennaj nou, nou rive nan otèl avè l epi nou wè telefòn ni pick up wifi lan, malgre nou konnen otèl la gen password, epi nou wè telefòn nan pa mande password, li pick up li, di m èske se paske moun nan konn vin la deja? E kounye a kisa k ap reyaksyon nou? M vrèman ta renmen nou pataje opinyon nou avèk mwen nan comment section nan anba. Ok, paske m wè sa yon ti jan, m wè sa yon ti jan dwòl. Ok? Yes, li konn vin la, men konn vin la kounye a m pa ka di w sa l konn vin fè. Èske w konprann? M pa ka di w sa l konn vin fè kounye a la. Se ou k konnen kisa w pral fè. E meyè bagay lan, m panse se pale avèk moun ou. Ok? Meyè bagay lan se pale avèk moun ou. Se pa kòmsi mache eksplike tout moun. Ou konprann, men sa w wè, men sa w wè, men sa w wè. Li pa pote solisyon. Solisyon an, lè w a yon moun ou nan yon relasyon avèk li, kwè m si w vle, pa gen lòt moun ki ka jwenn yon solisyon nan relasyon sa. Outcome nan, se nou de a ki pou met tèt nou ansanm, pou nou pale epi pou nou jwenn li. Se pa mwen ki pral di w sa pou fè, brother. La, si w mande m èske l konn vini deja nan restoran oubyen nan otèl lan, m pa bezwen di w anyen, m panse wifi la pale pou tèt li. Sa k rive an pale pou tèt li. Donk se mwen w ap tann ki pou di w wi l konn vin la oubyen non l pa konn vin la. Sa l p ap sot nan bouch mwen, mwen m pa pral kraze relasyon moun bòs. Ok so, men m fè videyo sa plis se paske m vle nou pataje opinyon nou avèk mwen. M bezwen wè kisa nou konprann tou. Ok, m ta vrèman renmen wè sa n ap di nan comment section nan. Ok, so se sou nòt sa m ap kanpe videyo an. M ap raple nou yon lòt fwa nou ka al abòne ak chanèl lan. Ki se HMI Gossip sou YouTube, HMI Gossip. Instagram, Twitter ak Facebook @JoshuaMonchery. So, m ap wè nou nan pwochen videyo an. Holla!